Bonjou, bonswa tout moun, nou pase jodi avèk yon nouvo videyo pou ou, kote nou pral fè w viv Lion k ap mande Strong pou l pran reskonsablite l an favè timoun Fedna yo, fòk li okipe timoun yo. Men avan nou ale pi lwen nan videyo sa a, pa bliye nou gen yon kesyon nou te poze nan videyo ki pase yo, nou gen yon moun ki te vini avèk repons lan pou nou. N ap gen pou n poste kòmantè la nan videyo an e ou menm si w ta renmen youn nan ganyan yo, kontinye gade videyo nou jiska lafen epi pou w ka reponn kesyon k ap poze nan fen videyo yo pou w vini youn nan ganyan yo. An nou kontinye avèk videyo a. Gen yon bagay Lion di nan videyo sa ki tèlman make m, se kote li mande li pa gen okenn pwoblèm pou Strong wè timoun yo, men li ap la. Li ka mennen timoun yo bay Strong, men l ap la pou Strong pase nenpòt moman l vle pase ansanm avèk timoun yo. Aprè sa, l ap pran timoun yo pou l retounen ansanm avèk yo. Mwen menm, mwen twouve sa se yon derespektan. Rezon timoun nèg lan rele l pa l. Si l bezwen wè timoun li, li bezwen pase moman ansanm avè yo, pa gen rapò pou moun la. Nèg la vin li pran timoun li, li pase yon moman avèk timoun li, li mennen yo tounen. Mwen panse sa se yon derespektan. Pa bliye, meyè fason pou rete konekte avèk paj sa se pataje videyo yo, abòne avèk chanèl lan pou sipòte travay lan. Pa bliye, kesyon nou an ap nan fen videyo an, m ap tann ou pou vin reponn kesyon an pou kapab vini youn nan ganyan yo. E chak moun ki reponn yon kesyon nan videyo yo, kòmantè w la ap gen pou l pase nan pwochen videyo yo. Mwen renmen nou anpil, m ap mande nou rete konekte avè nou. Swiv videyo a jiska lafen, pa rate anyen nan videyo sa a. Salut tout le monde Spesyalman fanatik mwen yo Tout moun ki renmen Lion yo E m fè ti video sa se pou m ka touche yon pwen m twouve kòmsi ki k ap trakase depi kèk tan. Pou m byen di nou se premye fwa e dènye fwa m ap pale sou sijè sa. Se yon mesaj m vin fè pase. Kisa mesaj la ye? Men kisa l ye. Se yon mesaj ki adrese vè Ricardo Nelson. Antre parantèz, Strong. M twouve l lojik pou m fè ti videyo sa, se paske a lavni, lè timoun Strong yo gran, paske y ap aprann kanmenm ke m renmen yo anpil. Y ap wè sa. Donk, asireman yo ka mande m, yo ka di m, Ernst, oubyen yo ka di m patnè, paske se konsa yo rele m. E sa rive souvan lè timoun nan ba w non lè l piti, lè l grandi l toujou kenbe menm non an. Donk sa ka rive, olye yo di Ernst, yo di patnè. Donk sa ka rive lè yo vin gran, yo di patnè, kòm ou renmen nou anpil, donk kisa w te di nan dosye afè manman m ak papa m ki pa vle met tèt yo ansanm pou byen nou. Donk mentnan la a, fò m gon repons pou m bay. Imajine w si m al di yo, m pa t janm te di anyen non. Yo pral di, men non. Si w di w renmen nou, e nou wè jan w renmen nou. E mentnan, kijan w pral fè eksplike m, oubyen eksplike nou, ou pa t fè okenn entèvansyon pou chache yon antant antre papa nou ak manman nou, pou nou menm nou ka respire pi byen, pou nou menm nou ka jwenn yon lanmou tou lè de kote, paske kit nou vle l nou pa vle l. Ricardo Nelson, antre parantèz Strong, se papa Rita Nissa. Kit misye pa t renmen yo ou pa, kit misye pa t okipe yo ou pa, il reste papa Nissa avèk Ritz. Donk mentnan, pa gen anyen nou ka di, nou ka fè pou nou moutre Strong move, kòmsi se yon move moun, se yon bèt nwa. Nou te mèt deplwaye tout efò k gen nan mond lan pou nou moutre Strong se yon bèt nwa, se yon move papa. Tout efò sa yo, sa ap an ven. Ou konn poukisa? Paske kou timoun yo gran, y ap di, manmi, kot papa m? Paske, menm lè m te pran yo depi yo gen yon mwa depi yo te fèt, lè yo gran, ap gen yon espas tan, y ap fini pa konprann ke mwen pa papa yo. Y ap fini pa konprann ke se pa mwen ki mete yo nan vant manman yo. E nou menm tou, si nou ta fè erè sa lè yo vin gran pou nou pa ta mete yo okouran ke men kiyès ki papa, ki vrè vrèman papa yo, ki mete yo nan vant manman yo, jou yo ta vin dekouvri sa pou kont yo, y ap rayi nou. Paske nou kache yon verite. Donk mentnan, men sa m vin di la. E youn nan rezon ki fè m pa ni ekri e Strong an prive, m te ka fè l. Si m vle jwenn nimewo Strong, bagay ki pi fasil, m te ka jwenn nimewo Strong. E si m vle jwenn avèk Strong fas a fas, bagay ki pi fasil, m te ka toujou kontakte l sou Instagram, sou rezo sosyo. Men m di kèt, kontakte Strong sou rezo sosyo, li ka toujou panse se yon pyèj. Jwenn nimewo Strong, rele Strong, pale avè l sou WhatsApp, li ka toujou panse se yon pyèj. Chache wè avè l fas a fas, m al pale, kanpe devan l, m ap pale avè l, li ka panse se yon pyèj. Se youn nan rezon ki fè m chwazi fè videyo sa a, pou m pòs li sou tout paj mwen yo. Pou misye ka gen yon maksimòm dasirans pou l pa panse se yon pyèj. Donk, men kisa mesaj la ye. Ricardo Nelson, antre parantèz, Strong. Monchè, kit ou leve kò ou frape latè, kit ou di sa w vle, ou fè sa w vle, wè lè lè a rive patnè m. W ap frape. E pa pa moun non. Anfèt, se pa moun, men se pa kòmsi lòt moun ki pral fè w bagay mal non. W ap frape pa timoun yo. Konn poukisa? Yo pral di w, papa, wi, ou te nan kont a manman m, nou pa bezwen konn sa, sa pa gade nou. Jan w te ka antann ou avèk manman nou, ou mete nou nan vant li, li pouse nou an. Ou sipoze chache yon mwayen tou pou w antann avè l pou byen nou. Pou demen nou. Donk, mon ami, si se yon ego ki twòp pou ou, mete l de kote. Si se yon ego ki twòp pou Fednaelle, ke Fednaelle mete l de kote. Paske pa gen yon ego ki ka twò gwo, ki gen plis enpòtans ke pitit ou. Ou wè mwen, patnè m, si Ruth Anissa. Se mwen ki te mete w anndan vant Fednaelle. M ap pare w lajan Fednaelle pa ta ka entèdi m wè yo. Trust me bro. Se swa m te mouri, oswa mwen wè timoun yo lè m vle. Le sang appelle le sang, patnè m. Mwen m chwazi pale nan dosye sa, e se ap premye fwa ni dènye fwa m ap pale de li. Mon ami, met gason sou, mete kanson nan tay ou. Dayè, si w bezwen wè timoun ou yo, Fednaelle pa ka enpeche w wè timoun ou yo, vre. Non, non, li pa ka enpeche w, man. M pa konnen èske se ou menm ki pa t vrèman gen anvi wè timoun yo, oubyen pase tan avè yo, ki fè nenpòt ti bagay kòmsi fò ou panse ou ka pran distans ou. Non, ou pa ka pran distans ou paske ou se papa timoun yo. Kijan ou fè konprann ou papa yo pral pran distans? Non. Bal te mèt ap tire yo di w pa vini, ou sipoze vini. Manman pitit la te mèt di sa l vle a bouch li. Ou pa vin pou manman, ou vin pou pitit la. Ou vin pou pitit yo. Donk, m ba w tò nan sans sa a, m ba w tò patnè m. Diferans ki gen antre gason ak fi a, se sa l ye wi. Se diferans ou pa fè a l ye. Men ki diferans ou pa fè? Fi, nenpòt bagay pa nike l. Ou dakò avè m? Fi, yo renmen kaponnen, men mwen gason pa gen dwa kaponnen. Nenpòt sa manman timoun yo ta di w, sa pa ka enpeche w pa vin wè timoun yo. M garanti w, si w vin devan baryè lakay la la, ou frape w mande pou timoun yo. Come on man. Pa gen moun ki ka enpeche w wè yo. Mwen menm, espesyalman, si w ta vin frape w mande pou w wè yo, nenpòt moun nan kay la ki ta di w ou pap wè yo, fò moun sa ta pase sou fiyèl mwen dabò pou l pa ta kite w wè yo. Ou konn poukisa? Ou gen dwa wè yo. Paske yo se pitit ou, patnè m. Yo se pitit ou, frè m. Si yo soti gran prezidan, prezidant, trust me, bro. Ou pa di se pitit Ricardo yo ki devni moun sa. Konsa tou, si yo soti move moun, ou pa di se pitit Ricardo yo. Èske w wè kote m ye avè w, patnè m? Prezans ou nan vi timoun yo enpòtan. Mon ami, stop avèk bagay rezo, o, si se kòmsi ou panse si se ou k vin mande, yo ka di w Strong al frape pòt kafe dèyè la lyon, al bese figi l. What the fuck, bro? Ou te bese figi w pou pitit ou, man. Vin wè timoun yo, boss. Vin wè timoun yo, patnè m. Mande pou yo. Bon, m pral mete w klè. Si se wè avè Fednaelle ki pwoblèm nan, ou pa vle wè avè l, ou pa vle pale avè l ki pwoblèm nan, pa gen pwoblèm. Chache yon entèmedyè. Bò kote pa nou, n ap chache yon entèmedyè. Fednaelle ap chache yon entèmedyè. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di ou p ap bezwen nan kontak dirèk avèk Fed. Donk se entèmedyè pa w la ki pral antre an kontak avèk entèmedyè Fednaelle la. Lè w bezwen yon bagay, ou bezwen di yon bagay ki gen rapò a timoun, ou bezwen fè yon bagay ki gen rapò a timoun yo, w ap pase pa entèmedyè pa w la. Entèmedyè pa w la ap kontakte entèmedyè Fednaelle la. Donk ou wè li, la nou youn p ap kwaze a lòt vre, si nou pa vle. Tout bagay ap mache kòm sou dè woulèt. Bon, pou m pi klè avè w, m pa nwi. Baz, m pa nwi. Depi w bezwen wè timoun yo, ou mèt kontakte m. Ou mèt kontakte m. M ap disponib. Si se yon jou nan semèn nan chwazi pou wè yo, m ap disponib pou m fè w wè yo. Men, m p ap kite yo nan men w pou m vire ale. Klè. Nan moman w ap avè yo a, m ap la. Paske w fè yon gwo erè. M pral di w ki erè w fè, patnè m. Premye erè w fè, lè w gen pitit avèk yon fi ou pa avè l, ou wè nèg ki nan vi fi a, mwen, nèg tankou m sa m t ap fè wi mwen m ap di w. Ou wè si m te ou, m gen pitit avèk yon fi m pa avèk fi a, ou wè nèg ki pral nan vi fi a, trust me. Pou nèg sa pa bon patnè m, fòk nèg sa pa ta vle. Sa m vle di pa la? Men sa m vle di. M vle di, afòs ke se nèg sa k ap veye sou san m, pwòp pitit mwen, ki konn dòmi yo, konn leve yo, lè yo gen tèt fè mal, ki konn sa yo renmen, paske se avèk nèg sa y ap grandi, nèg sa ap konn plis bagay de yo ke mwen. Donk, nèg sa ta oblije patnè m. Fòk li pa ta vle, menm pou l pa ta patnè m. M t ap kreye yon espas tan, mwen avèk nèg sa, pou nou di tèl jou, tèl jou, nou pral pran ti gwòg ansanm. Tèl jou, tèl jou, sa se jou pou nou soti ak timoun yo. M t ap pale a nèg sa de tèl sòt pou m di, monchè, ann ouvri yon kanè bank a de pou timoun yo. Ou se bòpè yo, m se papa yo. Si w chwazi mete 10 pou mwa sa sou kanè pa yo, kòm mwen menm antanke papa yo, m ap mete 20. Menm lè w te ka met plis pase m, wi, si w ka met 10, met 5, m pa nwi non. M ap di ok, ou gen plis mwayen, ou mete 10, bon. M ap fè efò mete 5. M t ap fè nèg sa patnè m, se erè sa w fè baz. M p ap di w pa entèlijan non. As, men ou parèt yon nèg ki entèlijan. Si yon nèg di Strong pa entèlijan, pa gen tèt, bon. Se paske gen bagay ou di, gen bagay ou fè, men ofon ou gen tèt. Ou gen tèt. Donk, m p ap di w pa entèlijan, m p ap di w pa gen tèt, men ou fè yon erè. Baz, ou pa ka di pa gen yon lè w wè m salye m, m pa reponn trè vag, trè nice. Donk, si ou pa chwazi fè m patnè w, se ou. Si olye ou chwazi kolabore avè m pou byen timoun ou chwazi ban m frap sou rezo, sa se ou. Mwen, tout moun te ka wè, pa t janm te konn ba w frap sou rezo baz. Donk, mentnan se la m twouve ke w fè erè a. Donk, se la ou fè tout erè a patnè m. Ou wè kwak ou ban m frap sou rezo, m pa may. Ou ban m frap sou rezo, m pa may. Men gon bagay pou tout moun konnen. De tanperaman, m pa nèg ki pran nenpòt bagay nan men moun. Ou fè m yon bagay m ap fè w li bak. Klè? Si m pa anmègde w, ou chwazi nwi m. M ap montre w m ka nwi w tou. Ou ban m yon frap, m ap ba w yon frap tou. Men mentnan, èske lè w ban m frap, m ba w yon frap, èske frap sa yo pi enpòtan ke timoun yo? Non. Ou genlè panse si w di m fout baz m di w mèd epi nan demen w vin wè timoun yo m pral enpeche w wè yo? Non. Yo se pitit ou gen dwa sa. Ou se papa yo. Se akoz de ou ki fè yo sou tè a. Gon bagay yon moun tout moun renmen di, se manman ki fè pitit, se manman ki fè pitit. Stop a bagay sa. Pa di l konsa. Pa di l konsa. Wè yon pitit, wè depi gen yon papa, yon pitit ka fèt. Pa kont, si sèlman gen yon manman, yon pitit pa ka fèt. Donk, se papa ki fè pitit. Se pa janm manman jan n ap di l la. Se papa fè pitit, men manman pouse pitit la mete nan mond lan. Nou la. Paske, pou manman fè yon, ok, menm lè yon nèg pa moute sou vant yon fi, li ansent li. Men fòk gon nèg ki bay yon spèm pou mete anndan manman an pou timoun nan fèt. Ou wè nan ki nivo se nèg ap fè pitit. Ou la. Nèg ak, yon nèg ka pa janm wè Beyoncé menm yon fwa nan vi l. Wè Rihanna menm yon fwa nan vi l. Epi spèm sa, spèm nèg sa al anndan vant Beyoncé oubyen Rihanna. Yo fè yon timoun. Ou wè kote se papa k fè pitit. Se papa k fè pitit, men manman pouse pitit la met nan mond lan. Donk, fòk ou bezwen papa kanmenm pou fè yon pitit. Men pa kont ou ka pa bezwen manman pou fè yon pitit. M vle nou konprann sa m di a. Brèf. E dènye tan la, teknoloji tèlman avanse, teknoloji a tèlman avanse, yo fè m konprann kòmsi gason ka pote yon pitit. Ou wè m di moun yo ki jan bagay yo konplike tèlman se gason ki vrèman pi enpòtan nan nesans yon pitit. Nou wè, yo di gason ka pote yon pitit. Donk, wè. Donk, mon ami, se la ou fè erè a. Mwen menm m ap di w sa, si w vle w ka kontakte m, paske sa fè m fè, ou wè m fè videyo sa. M ap poste tout kote. Pou pa di konsa ke ou pa t antre an kontak avè m pou se pa yon pyèj. Bro, pa gen pyèj la, patnè m. Il s'agit de pitit ou yo. Pa ka gen yon pyèj. Bon sang, kout pou sa pyèj sa. Donk, frè m, repanse bagay yo. Si w pa ka byen zanmi, si w pa ka zanmi a Fednaelle, pa gen moun ki ka fòse w. Men gon bagay ki rele konpwomi. Ou konn pou sa moun fè konpwomi? Moun fè konpwomi pou yon bagay k ap bon pou yo toulède, pandansetan yo menm yo pa ka antann yo. Tande byen wi. Pandansetan ke yo menm yo pa ka antann yo pou yo viv, men lefètke gen yon bagay k ap bon pou toulède, yo fè yon konpwomi. Yo di ok, m p ap fè tèl bagay, m p ap fè tèl bagay. E pa paske m vle byen avè w non, ni alèz avè w non, men m fè l pou timoun yo, m fè l pou tèl bagay. Mon ami, si w pa vle byen ak Fednaelle, sa se, franchman sa se bagay ki gade w. Ou rayi Fednaelle, that's your problem bro. Men gon bagay pou konnen, wè lè timoun yo fin gran, yo p ap bezwen konnen w pou w pa t ka alèz a manman yo. Se pa sa k pral enterese yo. Sa k pral enterese yo se kijan w te prezan nan vi yo, èske w te toujou la pou yo frè m. Donk, Wè pitit yo pitit ou yo ye baz. Mwen m wè mwen m wè wè pitit paw yo ye wi. Pa kont se mwen kap pale avèw poum diw bro please tanpri. Repanse bagay yo. Si w pa vle adrese a Fednaelle pa vle pale a Fednaelle pa gen pwoblèm chache yon moun ki pou antre kontak a Fednaelle si Fednaelle pa vle la bay yon moun ki pou antre kontak kòm entèmedyè mwen m pa gen pwoblèm depi w vle patnè. Mwen met timoun yo nan machin mwen ou di m kote w ye boom. M ale avè w, pase yon ti tan avè yo, nou enjoy avè yo, sof ke m di w sa, m pa prale kite yo nan men w. M ap la. Ou enjoy avè yo, boum n ale. Apre sa n ale avè yo. Paske kit ou vle ou pa vle l, pran Ritz mete kanpe, pran Nissa met kanpe, epi w parèt, nou t ap konn se ou frè m. Nou t ap konnen w. Nou t ap konnen w. Nou t ap konnen w. Nissa ki pi piti ki petèt pa ta kouri wè se ou. Men, afòs ke ou se papa l, kanmenm gon koneksyon, M plis kwè l ap santi yon bagay. L ap santi kòmsi ou enpòtan pou li. L ap santi kòmsi l gen yon lyen avè w. Byen ke l ka pa ka eksprime, eksplike kisa ki pase l kòm kouran, men l ap santi l kanmenm. Paske le sang appelle le sang, mon ami. M p ap pale anpil non, bon, m panse m pale twòp menm. Ou se nèg sèvo w ap konprann. Frè m. Pitit ou se pitit ou wi mon ami. Ou te mèt ou te mèt te gen 150 pitit. Ou pa ka renmen 149 ou kite yon grenn. Se wè grenn sa w kite a ou pa janm konnen se pa li k ap fon byen pou ou demen. Ou pa janm konnen se li k ap retire w nan yon pwoblèm ki ap sove lavi w demen. Donk frè m, repanse bagay yo. Fon jan, pa konn sa w pral fè men, men w sipoze fon bagay. Ou pa ka kite timoun yo ap grandi san prezans ou men, ki sans sa genyen? Paske, baz Federal pa ka anpeche w wè timoun yo non men, plis ke se ou ki pa gen volonte a wi patnè m. Mwen m a yon fi, m ta yon fi. Menm lè, menm, menm lè, menm lè ou te di ou rayi m, ou m pa pile devan pòt ou pa p wè pitit mwen, bay. Tèt ou ap pale. E pa pitit ou sèlman, pitit mwen tou. M ta vin devan lakay ou chak jou. E m ta fè eskandal. M t ap mennen chèf. Tout moun t ap ban m rezon. Paske pitit mwen m vle wè, ou pa ka anpeche m wè l. Donk m plis kwè se ou menm ki, m pa konn si se manke volonte oubyen se yon moun ki twò, ki twò dou, m pa konnen frè. Ki twò kapon, bon, bon, m pa kwè w kapon. Anben, m pa konn sa k pase a. E si se yon moun tou k ap di w tou, pou pa vin wè pitit ou. Si se yon moun k ap di w pou pa kyè de pitit ou, fokis sou pitit ou, patnè m. Premye bagay pou di tèt ou, damn. Si pwòp pitit mwen moun sa ap di m m pa sipoze al kote l ye, fè yon jan pou wè l. Men moun sa pa renmen m. Premye bagay pou mete tèt ou, depi moun nan enpeche w wè pitit ou, moun nan pa renmen w. Pou si son moun k ap di w sa. M byen di wi, m pa di son moun non, m di pou si. Monchè, ou konn kisa l ye deja. Non pa m se Georges Ernst. Pou si w ta panse se yon lòt moun ki nan videyo a, m klarifye sa pou ou. Non atis mwen se Lion. M klarifye sa pou ou. Pou si w ta panse se yon lòt moun, bon, ou ka panse m gen marasa. Se mwen. Nèg ou di ou bezwen yon lyon, fòk gon moun ki strong ki pou donte lyon, ok, patnè m. Nou pa nan bò donte a la. Byen ke si w panse ou ka donte m tou, nan donte, m ka mete grif mwen anba kou oubyen m kole dan m rache lalwèt ou, ou mouri frèt. Bon, se pa sa ki enpòtan. Ou konnen fòk nou bay ti blag nou. E pa sa m vin regle patnè m. Ou ka donte m si w vle, sa pa gade m. Ou vin eseye donte m, ou pa ka donte m, m met son deyò ou kouri, sa e pa sa ki enpòtan. Frè m, vin wè pitit ou tande patnè m. Chache gen kontwòl pitit ou. Fokis sou pitit ou patnè m. Se enpòtan. Sonje yon lè m te ba w konsèy sa patnè m. Sonje yon bòpè te ba w konsa de pitit ou. Paske nan vi a, se èv ou ki rete. Lè w mouri, se èv ou k pral pale de ou, se sa w fè. Donk, wè pitit yon moun, se pi gwo èv ou te ka genyen. Se pi bagay ou te ka kite sou tè a. Bon, se te yon konsèy, frè m. Mwen, m son moun kòmsi ki onèt, ki cool. Konparativman a sa moun ka panse. Lide m ap di m toutan, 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 fè mesaj la pase pou ka wè l. A men ou ka panse kòmsi mwen menm m pral ba w pwoblèm si w vin wè timoun yo, ou ka panse kòmsi m ka fè yon reyaksyon dwòl, m ka kanpe dan di, m ka di yon bagay. Non. Negatif bro. Vin wè pitit ou. Tande frè m. Chache wè pitit ou se enpòtan. M di w sa deja e baz. Ou konn Instagram mwen, ou ka jwenn nimewo m, kontakte m. Si w pa vle pale a Fednaelle, m ap sèvi entèmedyè. M ap mennen timoun yo ba ou men m pa prale kite w. Ou enjoy avè yo, pase tan avè yo, wè sa m al lakay mwen baz. Se te yon plezi. Chapo ba frè m. Mwen di mèsi avè chak moun ki te rete gade video a jiska la fen, rezon se la nou mete yon fen. Kesyon nou nan video jodi an, ki dat peyi Brezil te pran endepandans li? Moun ki reponn kesyon sa, premye kòmantè ki reponn kesyon sa, lap benefisye yon prim. Epi kòmantè l ap gen pou l pase nan pwochen video nou yo. Nou di w mèsi paske ou te gade video a jiska la fen. Map mande nou kontinye abòne, pataje video yo, envite fanmi, zanmi vini fan paj sa. N a kwaze m trè byento pou yon nouvo video.